Tati Kala, ou konnen yè tati m ale lekòl san manje tati. Epi, lè m vini ankò ou pa ouvè pòt la pou mwen, m dòmi deyò a tati. Van ap vante, m santi anpil fredi, marigwen ap mòde m. Sa vin fè m grangou plis tati, paske depi lè m ta pral lekòl nan lajounen m pa t manje. Lè m antre anndan la, m oblije gade sou recho a m wè si w pa t kite anyen pou mwen, m wè m pa jwenn anyen sou recho a. Se sa k fè m gade sou recho a tati. Ban m tèt mwen ti gason, ban m tèt mwen. Sa w ap di yo la yo pa enterese m. M pa mande w pyès avi, oke? Fè kòmsi w pa wè m anndan kay la la. Fè kòmsi w pa wè m, m pa mande w avi. W ap di m ou pa t manje, ou pa t sesi, ou pa t selo. Bon, sa pa mele m, sa pa gade m non. M pa mande w avi w silvouplè. Kenbe avi w pou kò w. Ebyen oke tati, pa gen pwoblèm. Eskize m tati, si m deranje w oke? Dakò tati. Mesye, yè m lakay la, m fè jounen an san manje. Lè matant mwen vini, m pral fè yon ti bagay pou manje, m al lekòl, li di m non. Li kòmanse joure m, m pa fè anyen pou m manje. M vini lakay la, li pa ouvè pòt ban m antre, m dòmi deyò a. M antre anndan kounye a, m ap gade m wè si li pa kite yon ti manje pou mwen. Matant mwen pa kite anyen pou mwen non. O! Hey, mezanmi! Si m pa pran lari a la, grangou ap tchwe m wi, paske jan m wè matant mwen kanpe a la, ta sanble li p ap ban m anyen jodi a menm pou m manje non. M ap pran lari a, m wè kòman bagay yo ye wi, si m te ka jwenn yon moun ban m yon bagay mezanmi, si m pa jwenn anyen la, bagay yo ap cho pou mwen. E fò m al lekòl pita. Si m al lekòl grangou ankò la, menm mèt la ba yon leson la, m pa ka etidye non paske m grangou anpil, mèt la ba yon leson la, fò m pa t konn leson an. Hey, wè bagay yo mezanmi. Bagay yo dwòl pou mwen. Bòs la, bonjou wi. Kòman ou ye? Bòs la, eskize m wi si m deranje w paske w pa rekonèt mwen. Mwen gen yon pwoblèm la bòs la. M pa konnen èske ou kapab ede m, silvouplè. Bòs la, depi yè m pa manje, m fè tout jounen m pa manje, m al lekòl san manje. M vin lakay mwen ankò, m pa jwenn manje. M leve maten an la ankò, m pa gen pyès anyen pou m manje. M pa konnen si w ka ede m, ban m yon bagay pou m achte yon bagay m manje paske talè m pral lekòl. M pa ta renmen pase yon jounen grangou lekòl la ankò. Silvouplè bòs la, ede m non, si w kapab. O, konsa menm? Ou pa menm konnen m menm. Konsa? Ban m non non bòs mwen. E voye voye w? Antouka, di moun ki voye w la frè m pa gen lajan. Yon peyi chaje ak kidnapè kounye a, konsa, konsa menm frè. Di moun ki voye w la m pa gen lajan tande frè m. On vye malere m ye, goumen m ap goumen, m ap bat dlo pou m fè bè. Oke. Oh! E pa se antrav ou ye bòs la? Wè moun k ap mande moun nan peyi sa? Hey! Wè, moun pa gen respè pou ou non, wè sa misye di m? Antouka, mèsi tande bòs la, mèsi. Eskize m frè m si m deranje w. Oh, gade misye manke antrave m la. Mèsi Bondye. Yo toujou di, lè l pi fè nwa, se lè sa l pral jou. Moun sa e pa Jak ki la? Oh Jezi, m sove! M sove wi mezanmi, pou jan m te grangou la. Mezanmi, gade Jak la. Oh Bondye. Oh, m delivre. Jak, sa k ap fèt frè m? Oh, sa misye genyen l ap felisite nonm konsa? Depi nan wout li rete Bondye sesi djak djak djak. Bon m di w sa eleman, ret lwen m tande frè. Depi w fin fè konplo avè matant ou lakay ou a, wè w pa janm tchèk nou ankò, w pa janm vin nan baz ankò menn. Sa w gen jodi a, kèk grangou k pike w la menn. Si w konn sa k gen frè pa pwoche pre m non nèg. Pa pwoche pre m frè, m pa nan griyen dan avè w ankò. Depi lè matant ou fin fè derespektan n fè w, wè w pa janm tcheke nou nan baz ankò. Sa k pase w jodi a la, m gentan konnen kèk grangou w genyen frè. Rete lwen m wi baz. Si w pwoche sou mwen, sa w pran se pa w, m pale w, m avèti w wi frè. Oh Jack zanmi m lan, ou menm ki di m sa Jack? Ah m pa t panse sa pou ou tande menn. Yo toujou di pa fè lèzòm konfyans Jack, ou menm ki aji konsa avè m Jack. Zanmi m lan Jack, oh ou menm ki fè m sa Jack. Oh mèsi lavi, mèsi, pa gen pwoblèm Jack. An, ou ki fè m sa zanmi m lan? Jack, mwen menm ki merite gwosè wont sa w fè m lan la? Wè li frè, m te di w pa t site non m, ou site non m, kounye a mwen menm mwen pral demare w, m pral fè w respekte moun tande. Pase depi lòtrejou, m ret nan wòl mwen, ou wè m pa janm tchèk ou, ou pa vin nan baz, m pa janm rele w, m pa bezwen konn sa w fè, ou vin la m di w pa site non m. ou oze site non m ankò m pral demare w, epi m ap tann sa k ap vini an. Oh! Jack, epa w ban m kalòt?